mesye, m pa wè anyen m ta dwe, m ta fè la non men. Waw. Santi m vrèman dekouraje, m ap pase sou rezo a la menm, gade bèl otèl m ta ka enjoy mwen. Nan yon otèl konsa menm pou fèt anivèsè m menm. Sa m vo nan lavi menm? Antouka m pa rele w zanmi m pa fon ti pale avè w. Ah ou konnen menn, nèg la nèg poze wi menn. Moman anivèsè m rive menn m pa wè w menn. Vin nou bwè de grenn byè la ansanm non patnè pa m. Ah ebyen map rive sou ou menn. Ok dakò pa gen pwoblèm non map tann ou brother m. Ebyen pa gen pwoblèm brother map rive sou ou. Thank you so much. Oh, sak gen la patnè pa m, kòman nèg yo? Ah monchè ou konnen menn, se moman anivèsè m ki rive man. M vrèman tris menn, m pa gen okenn zanmi ki fè m yon sipriz menn. M oblije rele w vin bwè de grenn byè avè m menn. Ah monchè, bon m la menn, ou pa gen zanmi la. Ah monchè menn. Bon m la menn. Zanmi m depi lontan menn. Monchè fèt mwen rive menn. Aprè ou menm mwen rele la ki ban m yon sipriz ki vin bwè de grenn byè ansanm avè m menn. Tout zanmi m rele menn. Li pa dekwoche telefòn mwen non men yo panse ke se kado m pral mande. Epoutan m konnen kado pa m Bondye sere l pou mwen paske pa gen anyen m ka fè menm. Ou konprann? M toujou kwè menm ke jou pase, jou pase, sa Bondye ap fè mwen l ap toujou fè l menm. Ebyen menn, se zanmi m ou ye menn. Nou zanmi lontan menn. Sa ki enpòtan an se wè jou an menm. Ou wè jou an epi yon zanmi ou ta rele pa pran apèl telefòn ou, sa pa yon pwoblèm menm. Bon epa ou rele m la, ou apèn rele m, m gentan rive sou ou, epa n ap bwè de byè menm. A monchè menn ou konnen menn. Anpil respè wi menn. Paske m te gen anpil tristès menn lè m wè menn pou m chita atake gwo jou anivèsè m menn. M ap bwè pou kont mwen menm. M te santi sa vrèman tris epi m tou sou rezo la, m ap chèche wè si m te ka jwenn yon vye chanm otèl menm pou m te ka al enjoy mwen avè medya m. Lè m ap gade e m pa gen kòb menm. Sa m wè yo koute twòp kòb menm, m oblije ralanti menm. Monchè zanmi m, otèl sa w ap chèche la menm, se pa sa k solisyon an menm. Se pa al nan bèl otèl menm. Se wè jou an, se ou dòmi ou leve wè jou an, se sa k solisyon an. Egzakteman men. Tankou egzanp ti otèl sa men m panse ke. Wi sa vrèman yon bèl otèl men monchè e pa sa k solisyon an menm. Monchè zanmi m mèsi pou konsèy la. Ebyen pa gen pwoblèm zanmi. N ap kontinye pale men n ap kontinye diskite nou bwè kèk grenn byè men. Bwè byè w vle ou pa sou sèlman menm. Non monchè. Se sa k enpòtan men. Se w ap viv menm. Pa janm bliye vin kado. Kisa sa ye la menm? E pa yon Gucci menm? Waw man! Ah, ou wè sa m t ap di w la zanmi m? Ou wè pa gen anyen, pa gen anyen Bondye pa ka fè menm. Ou t ap kraze kò w, èske yon kado ou jwenn la? Ah, monchè. Genlè e pa sa m panse a. Ah, monchè. Gen bagay la wi zanmi m. Gen bagay la wi zanmi m. Gen bagay la zanmi m. Waw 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 gad travay Bondye men. Yo men. Waw men. Surprise. Waw. Kisa li la? Waw men. Gade travay Bondye men. Yo, gade kòman w ranpli ak kado men. Sa son dezyèm kado wi. Son dezyèm menm monchè. Ay Bondye wi men. Ou jwenn tenis, ou jwenn pafen. Ah monchè. Waw men. Waw men. Santa. Waw. Waw men. Ou jwenn tenis, ou jwenn pafen men. Epi ou t ap ba tèt ou pwoblèm menm. Ah. Waw men. Gade yon pafen men. Waw. Mèsi anpil men. Waw men. M kontan wi pafen sa ye men. Waw. Waw men. Bondye pase kòm misye wi li pran li fè bout pafen sa pou mwen. Humm. Bondye pase kòm li.